Dènyèman, sa k ap fè aktyalite nan moman, m ale jwe nan Vilaj de Dye. Anpil pale, joure, pòs a dwat a goch, fristrasyon, tout bagay. M panse ke moun ki ap fè deba yo, sa pou nou ta fè dabò se rele m, dayè nou gen nimewo telefòn mwen, nou gen nimewo telefòn manadjment mwen, nou gen tout enfòmasyon de mwen. Nou ta sipoze rele m Tony. M tande ke ou t al jwe nan Vilaj e ke ou te lanse yon mesaj. Pou ki rezon? Se lè m fin ba w rezon, ou kapab monte entènèt pou di sa w vle. Men si ou just tande yon bagay, ou pa konnen, epi w kouri al pale, m panse ke li pa lojik menm. Premye sa pou w fè se moun ki di sa w tande k pa fè w plezi oubyen ou pa konprann nan pou w rele l pou w poze l kesyon. Apre ou kapab opine de li. Pa gen pwoblèm ditou. A 2 zè di maten, telefòn mwen sone. M te resevwa 2 apèl deja e pandan tout semèn desanm nan. Ki di, yo, sa k ap fèt la? M di, a, anfòm wi. M di, se kiyès wi? E, se yon sòlda. M di, sòlda? Ki sòlda sa? A, yo di w yon sòlda, monchè. M di, kòman w pale avè m la? Epi m blo, m fèmen. Ou on moun ou ka rele m, w ap di bonswa Tony, èske m ka pale avè w oubyen manadjè, epi w ap di m se yon sòlda, sòlda di, sòlda da. M di poukisa? M fèmen, m ale. Epi dan la sware, li te fè 8 è di swa, telefòn mwen vin sone ankò. But m wè nimewo a m pa konnen l, m di kyèt m p ap pran nimewo sa non m pa konnen l. M pa, nimewo a fè nenpòt 4 jou ap rele, m pa janm reponn. Kounye an, 25 desanm a 2 zè di maten, telefòn mwen ap pede sone. Men sa m pa t ap dòmi. M pran, m di kyèt, èske se pa moun pa m ki gen yon pwoblèm? Kounye a m pran apèl lan, epi m di, se kiyès? Tony, sa k gen la menm? M di a anfòm wi, tande non. W ap vin jwe oubyen w p ap vin jwe? M di, nan kisa? Èske m gen kontra avèk ou? E wi, fò w vini, n ap tann ou wi. M di, kibò? Nan Vilaj. M di, nan Vilaj? A 2 zè di maten ou rele m pou di pou m vin jwe nan Vilaj? Kòman sa? Se kiyès? Epi aprè, moun nan fèmen. Epi m gen yon lòt moun ki rele m, ki di m, Tony, monchè, e se yon sòlda. M di, ki sòlda? Li di, monchè, e m se fanatik pa w menn, men m se yon sòlda. Lè yo ban m lòd pou m egzekite yon bagay, lòd m resevwa m ap fè l. Paske si m pa egzekite lòd yo ban m nan, se mwen k ap egzekite. M di, ki lòd yo ba w la? Li di, monchè, m se fanatik ou, m toujou ap pase Matisan, lòt kote, tout bagay nèt. Monchè, nimewo k ap rele w la menn, reponn, reponn telefòn nan epi desann Vilaj vin jwe. M di, kyèt! M kòmanse enkyete. Lè m reponn nimewo a, li di, yo, Tony, e sa k fèt la, e chèf la? M di, kiyès? Li di, a, Vilaj. M di, a, yè, yè, tout bagay anfòm. Li di, a, pa gen pwoblèm non, bagay sa yo. Yè, li di, a, monchè, jodi a e fèt jeneral la, e bagay sa yo, fò ta desann wi, vin bay, paske piblik la ap mande pou ou, bagay sa yo. M di, a, men, e ban m eseye pale avèk staff mwen an, epi pou m ka konnen kisa m ap fè. Paske la m kòmanse pran presyon. A 2 zè di maten, li te fè 2 zè 25, moun yo still kontinye rele m. Yo di a fò desann bagay sa. M di kyèt. E kyèt. M rele staff mwen epi m pale avèk staff mwen bagay sa yo. Epi manadjè m nan di monchè Tony ou pa gen lechwa, fò w ale. Epi Izolan vin rele m. Izolan di Tony, nou pa gen lechwa. Fòk nou ale. M di Izo, frè m, ou panse ke m pral kite lakay m a prèske 3 zè pou m desann nan Vilaj al jwe menn? Brother, si yon bagay rive m menn, ou deja konn ki nèg mwen ye deja menn. Yo, m friz, m friz, m friz. Annaprè, nou reflechi antre nou, nou di kyèt fò m ale. Epi, m rele Izolan. Epi m di Izolan, ebyen, ann ale non menn. Epi yo voye vin chache nou nan wout bagay sa yo. Men, Tony Mix nou konnen an, se pa li menm dan la sware. M ap di kyèt, mesye, alè sa m pral jwe, mesye, anndan Vilaj, si pandan n ap desann lapolis kwaze nou, lapolis tire sou nou, kisa m pral di fanmi m, kisa m pral di zanmi m, sa m pral di manman m? Fanmi m se de moun ki sansib pou mwen, se moun ki sou responsablite m. M di, kèt! Epi m rele manadjè a, nou nan tout sa fanèt epi nou priye. Lè nou fin priye, nou di mesye fòk nou ale. Epi nou ale. N ap desann, nou pase bò EDH la. M, gade, m pa moun. M pa moun. Se premye fwa m nan sitiyasyon sa. Jan nèg la di a, m nan lenkyetid. Lè m desann epi lè m rive, gwo zam, m wè timoun, granmoun, jèn moun, tout kalite moun. M ap antre anndan, m ap di Letènèl Jezi, m ap priye nan kè m. But ou konnen, gen de zòn ou rive, ou konnen m se yon nèg tout moun konnen, Tony se yon nèg ki frekan, se yon nèg ki toujou ap pran pòz li, bagay sa yo. Epi lè m rive, ou konnen m ap pran pòz, sa k gen la, sa k gen la, sòlda, respè. E pa mwen. Tony Mix nou konnen e pa li. A misye lè m rive m ap di yeah oh jene oh Tony Mix frè m bay gwo zam m di yeah atansyon wi jere ou konnen bal ka pati misye di non monchè bay bagay sa la bagay sa yo n ap kore bagay sa yo m ap antre etènèl m sou kont ou epi lè nou fin antre lè m al nan bak m al nan vip a m pran lè a. Gen plis ke 3000 moun anndan. Epi, lè m pral monte stage a pa dèyè a, m pase. M di, kyèt, mesye, sa n ap fè la menn? Epi gen yon patnè ki vin nan zòrèy mwen, misye pale avè m. Misye di m, Tony, frè m, ou konn nan ki peyi w ap viv menn? E nan sa w ye la menn, ou pa t sipoze ladan l non, men ou oblije menn. Paske nèg sa yo, ou konn ki nèg yo ye deja, e m konnen trè byen. E m jwenn plizyè menas, plizyè fwa. E di m vin jwe, m pa vle. M pran avyon, m pati, jis pou m pa vini. M di kyèt menn, m pa gen lechwa. Epi n ale, lè m rive nan backstage, epi nou te tande mesaj la. Nou tande mesaj la ke Tony Mix e nèg ki pi lach nan HMI la. M pa lach, m pridan. M fè respè m, m pa vle rantre yon seri de kote, paske m konnen kisa k ap tann mwen. Epi lè m ale, m al monte stage a, epi m kòmanse jwe. M kòmanse jwe, m kòmanse jwe, m kòmanse jwe. Aprè, gen de twa nèg ki dèyè a, epi m fè yon ti bak m al kote yo, di a, e pa Tony nou konnen an non k ap jwe la, sa k genyen menm la, m di a ou konnen n ap frape. M pa vle pale paske m konnen gen kamera ki gen dwa ap filme tout bagay sa yo. M pa vle pale. Epi misye di yo, bro, si w ap jwe, w ap jwe menn. Si w ap, ba se afè pa w ap fè la menn. Tony Mix nou konn ap gade Petyonvil la. Dèlma, laba, tout kote nan peyi a e li n bezwen la. Paske nou se moun tou. W ap jwe Petyonvil, ou sot fè pil fèt Nwèl Rancho, n ap fè tout bagay nèt, bagay sa yo, epi ou vin la, bagay, w ap ba moun bagay kana, bagay sa yo. M di a non monchè, m ap jere sa menn, m ap jere sa. Epi lè m ale menn, epi m pran mikwo a, epi m kanpe mizik la. M di bon, ou konn sa k pase? Moun k ap pale, moun k ap dis, moun k ap dat, tètètètètètè, epi brr, m chante la, m deklannche. Se pa mwen. Se pa mwen menm, se pa mwen. Se aprè lè m ap gad videyo a, m ap di tèt mwen, kyèt, mwen menm ki fè bagay sa. Presyon nan kò m, chalè nan kò m, bal ap tire tout kote, gon seri de zam, e nan fim m konn wè yo, zam yo otou de mwen menm konsa, m ap gade tout bagay yo live, pil bal ap tire, lòbèy, m ap wè tout, tout, tout non m konn ap tande nan televizyon, nan radyo, sou entènèt, m ap gade tout gwo nèg sa yo, m wè nèg sa yo bò kote m. M di, oh, non, non, ce n'est pas moi, non, non, ce n'est pas moi. Epi m di, bon, epi m lage. Epi m vin rantre nan sans ke moun yo bezwen m nan. Paske lè tout moun konn ap gade w, gen de frap ou pa ba moun nan. M di, Tony Mix nou konnen an, lè l ap jwe l manyen mikwo l, men kisa ke l fè. Enben vwala ke se lè m fin di sa m fin di yo, epi se lè sa m ka di ke wi gen pwogram. E ke se sa yo t ap tann, se sa ke yo te vle. Men se pa t mwen menm vreman. Tony Mix nou konnen an, se pa li menm ki te la. Men fò m di nou byen, e lè m vini, pwogram vin fini, m pa vle ale paske l te nan 4 è di maten konsa. M di, mesye, èske nou prale? Nèg yo di, non mesye, nou poko ka ale, fò n tann li jou. Epi, nou tann li jou, epi nou soti m ale. Lè m rive lakay mwen, m priye, m di Bondye mèsi, paske sitiyasyon sa a, m pa ta renmen reviv li ankò nan lavi m. Men gen de moun, kòmsi lè m al gade entènèt la nan demen, Epi m wè videyo a k ap fè la une tout kote. But, se de moun ki pa konnen reyalite peyi Dayiti. Se de moun ki chita lakay yo, dèyè yon telefòn, dèyè yon computer, dèyè yon iPad, epi ki jis ap pale pou pale. Men, m ta renmen moun sa yo, si yo te nan peyi a, yo t ap viv ann Ayiti, yo gen fanmi yo, zanmi yo, ki t ap viv ann Ayiti, èske yo menm yo pa t ap fè deplasman an? M gen tout fanmi m nan peyi a. Tout kote tout fanmi m ye. Èske nou panse ke mwen menm m te ka pa al jwe pou nèg sa yo? E nou konn nèg sa yo, sa yo peze. Leta konnen pwogram nan ap fèt. Ok. Nèg yo fè afich. Leta konnen ki dat pwogram nan ap fèt, leta pa di anyen, epi se sou do m n ap lage chay? Èske se mwen k ba nèg yo zam? Èske se mwen menm ki met nèg yo nan sitiyasyon ke yo ye an? Èske se mwen k ba nèg yo bal? M se yon moun menm jan ak tout moun tou. Men sa nou vle entegre m, foure m ladan l lan, li p ap pase. Li p ap pase. Li p ap pase ditou, ditou, ditou. Pa gen moun k ap pran l nan men nou. Ok? So, yon moun ki p ap viv ann Ayiti p ap konnen reyalite peyi an. Tout kote genyen gwoup de moun pa yo. Imajine w byen, m fin jwe anba a, apre tout pale anpil sa yo ki gen sou entènèt la, gen lòt nèg ki nan lòt geto, ki nan lòt baz, k ap rele m nan telefòn, m pa pral jwe voice, jis pou evite. Men mesye, tanpri, nou wè nan kisa ke nou mete m, nou mete m kòmsi m vin ap bay eksplikasyon ke m pa t sipoze fè, e m pa konn fè. Ok? So, se de bagay ke m pa konn fè, kòmsi m ap vin kanpe, m ap eksplike, non. M pa vin la pou m vin jistifye tèt mwen. Si ke mwen te di yon bagay ke anpil moun te fache pa rapò a reyaksyon m, se pa mwen. M ap fè yon eksiz piblik anvè fanatik Tony Mix, sponsò mwen yo, epi medya k ap fè yon travay pozitif. Ok, m vle fè yon eksiz piblik anvè moun sa yo, paske se yo ki enpòtan pou mwen. Moun k ap opine, k ap fè videyo, k ap di lòt bagay yo, sa se afè pa nou n ap regle. Nobody can put me down, paske m travay pou sa. Nou gon pwoblèm degri, nou gon pwoblèm fristrasyon paske Tony plen sponsò. M wè de pòs kòmsi gen de moun ki mete afich tout sponsò ke m genyen yo pou di ke o wi e fò yo cancel, fò sponsor this, sponsor that. Non, m travay pou m gen sponsò sa. Ou bezwen sponsò a? W ap travay byen pozitif pou genyen l tou. Pa egri de sponsò ke m genyen, kisa sponsò m gen pou l wè nan afè sa a? W ap afiche tout sponsò m genyen pou di konsa ke, e wi, bon sponsò sa yo, gwo, gwo antrepriz ann Ayiti. Li pa fè sans. Ou bezwen antrepriz sa yo? Travay menm jan avè m. Ou ka genyen l tou. Ou pa oblije ap rabese youn, kraze youn pou jwenn yon bagay. Se pou swiv Tony Mix fè A plis B, B ban menm, ban mwen menm ban m fè A mwens C pou l bay menm rezilta a. Epi lè sa sponsor ap just rele w. Se sa le pwoblèm. Le pwoblèm se ke nou fristre. Nou pa gen pwoblèm vilaj vre. Se pa vilaj ki pwoblèm non. Se pa vilaj ki pwoblèm nan. Nou gen yon pwoblèm depi 2010 kòman fè se Tony Mix k ap mennen. Nou gen yon pwoblèm kòman fè ke se Tony Mix ki gen tout sponsor sa yo. Nou gen yon pwoblèm kòman fè ke tout moun, tout pwogram, tout kote se Tony Mix. Paske Tony pote yon lòt bagay. Tony fè yon lòt travay. Tony pote yon lòt bagay.